Èske w te konnen anpil fwa pou gen yon seri de bèl foto nan yon konsè li depann de ou menm? Jodi a mwen vle wè ansanm avèk nou kèk bagay ki ka pèmèt ke w reyisi yon foto nan yon konsè. Si w mete yo an pratik, se si e sèten ke w ap kapab reyisi yon seri de bèl foto nan yon konsè. Premye bagay ke w dwe konnen se jere limyè sèn. Pou jere limyè sèn nan, se pa goumen ansanm avèk spot kolore yo. Lè m pale w de spot kolore, m vle pale w de LED ou di mwens de yon seri de limyè k ap monte desann. Ou menm antanke fotograf, se rasire w ke w entegre w nan foto la. Spot kolore sa yo, ou di mwens limyè sa yo ki tout koulè sa yo fè foto la yon lòt jan. Dezyèm bagay, se toujou goumen pou w jere ekspozisyon. Siveye histogram ou, siveye lè limyè a ap monte desann, so sa ka pèmèt omwen imaj ou a gen yon lòt anplè. Menm lè anpil fwa foto yo gen kontrejou, toujou chèche kontrejou sa yo pou yo nan avantaj ou. Sitou nan efè dramatik yo. So sa ka pèmèt ke foto w la gen yon lòt bèlte, yon lòt vi. Lòt bagay ke w dwe konnen se kaptire emosyon. Pèmèt yo dekante w pa rapò avèk 10 000 lòt fotograf ki la, ki ap fè foto. Toujou goumen pou chèche moman ekspresif. Pa egzanp, yon kri, yon sourir, yon so, yon bagay k ap mete w nan yon lòt nivo paske lòt moun yo toujou ap atann yon bagay ki diferan. Menm lè gen 5 fotograf, tout fotograf yo ap fè foto atis yo. Ou menm, se chèche dekante w. Toujou chèche enkli piblik la. Pa egzanp, de men leve, montre anbyans lan, montre jan moun yo t ap vibe, montre yon seri de bagay. Sa ki fè ke w ka diferan e ki ka rann ke foto yo diferan, se ang yo. Toujou bay yon seri de ang ke ou menm sèlman ki bay yo. Petèt 10 000 lòt moun ka fè, ou menm, fason ke w fè l, ou bay yon seri de contre-plongée, yon seri de kadraj sere, se ou sèlman ki gen yo. Si toutfwa w swiv konsèy sa yo, ou konn kòman pou jere limyè sèn ou, ou kaptire emosyon, foto yo ap diferan. E sa pral pèmèt ke ou dekwoche de nouvo kontra. Se te fotograf Angel, pa bliye rete konekte ansanm avè m sou tout rezo sosyo yo. Ou menm ki bezwen fotograf pou aktivite w, pa ezite kontakte m tou. Mwen la, m ap tann ou.